bezwen e des formes d'État ki genyen souverènte, ki konprann la notion de souveraineté. Se tou sa sèlman lapolis la bezwen. E se la rezon pou lakèl nou pral priye le Senyè. Nou konn sa sa vle di lè ou gon chèf deta, lè w gen des hommes et des femmes d'État ki souveren, ki pa ret ak moun, ki pa esklav menm pandan yo chèf. E se bèl bagay. E nou sot fè 30 an, 30 an de soufrans, 30 an de konba. Kote ke nou reziste. Nou pral mande Bondye pou l kapab bay nou des hommes et des femmes d'État souverains. Ki pa gen bèl kostim, bèl kravat, epi poutan yo se esklav. Li pa posib pou ke nou, pitit zansèt nou yo, e ki jodi a, ki ap swiv Bondye, epi kounye a la, pou ke nou kite se lòt moun ki pou ap panse sekirite pou nou, moun ki pou ap panse, planifye sante pou nou, planifye lòt peyi ki pou planifye edikasyon pou nou. Nous avons besoin des hommes et des femmes d'État ki souveren, ki konn sa sa vle di planifye sekirite piblik, planifye sekirite nasyonal. Et nous allons prier. Nous allons prier en ce sens. E nou va fè yon priyè. Prions le Seigneur. Éternel Dieu Tout-Puissant, Père de gloire, nous te disons merci, Seigneur, pour ces 30 années. Si se te pou lènmi an, si se te pou lènmi yo, enstitisyon sa pa t ap egziste ankò. Men, ton bras tout-puissant pèmèt ke nou kapab kriye Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Senyè, resevwa remèsiman ke n ap ba ou kòm yon parfum de bonne odeur au nom de toute la police nationale d'Haïti. Senyè, an tèm de demand, Senyè, n ap mande w pèmèt ke gen de lidè ki emèje nan nasyon sa, des hommes et des femmes d'État qui comprennent pertinemment ce qu'est la souveraineté, à l'instar de nos ancêtres. Moun ki pa ret ak moun, moun ki pa planifye politik pou se blan pou y ap mande pèmisyon, moun ki ap planifye sekirite pou se blan y ap mande pèmisyon. Senyè, donne-nous des hommes et des femmes d'État dignes de nos ancêtres, dignes pour que de nos fils qui sont là k ap soufri, Père de gloire, nou bezwen ou, Senyè, nou vle wè ou k ap mennen kou yon ewo nan lespri de chak Ayisyen. Senyè, bay nou kapasite. Ou te avèk nou pandan tout tan sa. Ou pèmèt ke nou fè la différence dans le Nord et qu'aujourd'hui, le Nord c'est un refuge pour d'autres départements. Paske ou te kanpe avèk polisye nou yo, ou te kanpe avèk polisye udmo nou yo, SDPJ yo, sikilasyon, Senyè, polisye èpòt yo, ou te kanpe avèk tout antite ki konstitiye lapolis nasyonal Dayiti pandan sè 30 an. Men kounye a, Senyè, nou santi nou ka fè plis, men tanpri bay nou dèzòm e dè fanm souveren ki a la tèt de Leta, ki kapab planifye peyi a nan tout domèn, nan tout sfè, afen ke Ayiti kapab retounen sa l te ye avan. Nous te bénissons, Père. Beni nou, avèk nou, gide nou, oryante nou, fè nou entèlijan. Ede nou pou n ka konprann nesesite pou n toujou leve w, paske w se Bondye ki toujou prè pou w mache avèk moun ki konsidere w, moun ki konnen ou se Letènèl dèzame. Toutes les armées dans les cieux et sur la terre sont sous ton contrôle. Beni lapolis nasyonal Dayiti e beni Ayiti o non de Jezi Kri de Nazarèt nou te priyon. Amèn.